Nan mwens ke yon minit, mwen pral di w 5 tikè depi w pran yo, pwen ap moute sou lisans ou. Ebyen, w ap be careful lè w ap kondi, ok? Nimewo 1, lè w pa kanpe nan stop. Ou annik soti lakay ou, dèske se nan apatman lakay ou, ou rive nan stop la ou pa kanpe. La, depi w pran tikè, tikè sa ap moute 2 pwen sou lisans ou zanmi. Nimewo 2, lè w ap kondi sou 2 lin zanmi, ou adwat ou agoch, ou pa wè kote pou fè, depi polis wè w, depi yo ba w tikè, 2 pwen ap moute sou lisans ou zanmi. Tikè nimewo 3, lè ou pa kanpe nan limyè wouj, tikè sa ap moute 2 pwen sou lisans ou. Tikè nimewo 4, lè ou sou volan epi ou nan telefòn, depi w ap kondi zanmi ou pa dwe nan telefòn. Tikè sa, l ap moute 3 pwen sou lisans ou zanmi. Tikè nimewo 5, lè w ap double epi ou pa pase siyal ou zanmi, oubyen w ap vire epi ou pa ba l siyal pou fè chofè a ki dèyè w la konnen ki bò w ap fè pou l pa vin boure nan bouda w. Tikè sa ap moute 2 pwen sou lisans ou zanmi. Mwen te di nou m ap ban nou 5, men mwen fin ban nou l, se fen dane l ye, m ap ban nou degi. Tikè nimewo 6, lè w ap kondi slow. Pa egzanp, wout la, ou ta sipoze fè 70, epi w ap fè 35. Y ap ba w tikè pou sa zanmi. E pa sèl pou speed y ap ba w tikè. Tikè sa ap moute 2 pwen sou lisans ou zanmi. Ebyen se te zanmi w Putchi. Pataje videyo a. Abòne avèk paj la pou plis videyo. Like, kite yon kòmantè. Epi mete l nan favori w. Pataje l bay yon zanmi w paske l ap itil li zanmi. Baww!